Bonjou e bonswa tout moun. Pa bliye non pa m se KJK Lubin. Fò fè twòp efò, ou ka di KJK. Nan videyo jodi a, m pral montre nou yon teknik nan telefòn. Tankou, ou menm ki renmen achte telefòn dezyèm men, oubyen ou gen yon telefòn nan ou bezwen gade si touch telefòn ou an bon, si kamera telefòn nan bon. Nan videyo sa, m pral montre w kòman ou kapab jere sa san pwoblèm. San w pa bezwen okenn aplikasyon pou fè sa. Jis m ale sou Apple, w ap fè etwal dyèz 0 etwal dyèz. La, l ap ba ou l konsa. Epi, si w ap verifye touch telefòn nan, èske l bon? Ou klike sou touch. Nòmalman la, ou ka verifye èske touch telefòn nan, èske li bon. Nòmalman la, ou ka verifye èske touch telefòn nan bon. Nòmalman, ou kapab jere sa. Ou ka jere èske touch telefòn nan bon. Si w ap gade si vibrasyon telefòn nan bon. Se konsa ou kapab jere sa. Si w ap gade imaj sou telefòn nan, w ap gade si bagay sou telefòn yo bon, l ap ba ou l konsa. Menm jan avèk pa m nan. La w ap gade èske telefòn nan yon telefòn ki bon avan w achte l. La, l ap ba w tout koulè nan telefòn nan. La, m panse ke si m peze. Se sa m te pote pou nou. N ap tounen nan yon lòt videyo.